Poze, sa k ap fèt? E talè a, lè m ap pede rele w m pa ka jwenn ou, moun yo di m ke se Dubai w ap sòti sou moto ki fè w pran tout tan sa. Ha, ha, ha. Men sa k pase, ann antre dirèk, paske m konnen sitou ou gen pou al jwe. Yeah, m Tigwav aktyèlman. Ou Tigwav, ou gen pou al jwe, so nou konnen m gen dwa pa menm ka rete lontan. So, si nou prale dirèkteman, paske pandan tout dènye tan yo la, nou ka reyalize ke Mechanste in full effect. Sa m rele full effect lan, du genre, e chak vire tounen, e ou sòti yon nouvo bagay, e si m ka di l konsa. So, kisa ki ba w motivasyon sa? Monchè, li te toujou konsa wi, man. Par le fait que vin gen plis fokis, tout moun vin wè l, but li te toujou konsa, li te toujou konsa. Ok, ok. Yeah, li te toujou konsa. Men, e sa k pase, sa k fè w panse ou vin gen fokis lan e nan moman an? Da, men m toujou kwè nan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, so, chak bagay gen tan yo. Ou konprann? Ok, ok. Chak bagay gen tan yo, yeah. So, ou panse ke se paske se... Non, men lè m pale w de fokis la, te toujou gen fokis la, yo vin, se sa m di w, yo vin wè l plis. Bref, m te toujou ap travay, yo vin remake sa plis. Ok. Ou konprann? Yo vin bay plis atansyon. Men n ap bay atansyon tou, e youn nan bagay ki vini anpil de sou Mechanste a, se paske anpil moun rete kwè ke e pou Mechanste e egziste, li tankou sa m te ka rele plant parazit yo, du genre fòk li apiye sou yon bagay ki te fèt deja pou li menm li fè tèt li. Èske ou dakò a sa? Non. Se pa vre. Menm. Ou konnen m depi lontan, m panse ou ka reponn kesyon sa pou mwen. Non, paske m pa vle moun yo di m se fanatik. M pa vle moun yo di m se fanatik. Non, men m se youn nan moun ki aprann kreye, ki aprann kreye, monchè. Wi, men. Non, se pa vre. Se pa vre, se sa k fè m ap reflechi, se pa, non, se pa sa ditou. Ban m di w, e menm jan avèk maten an, ok, ann dirèk, ann pale tankou de frè. So, èske ou panse ke jan kèk moun renmen di m renmen kopye oubyen m kwè ladan l, ou panse sa? Pa ditou. Pa egzanp, tankou, m pa vle fè defans ou. Rezon, paske si w pa la m ap fè defans ou. Pa egzanp, genyen Guy Wewe ki di konsa mizik rap kreyòl ki fè pi gwo hit pou ane a, e se yon mizik kopye ke l ye. Ki mizik, ki, men l ap fè san? Men l ap fè san. Kopye sou ki mizik? Non, pa egzanp, e beat la dans la réalité, se yon beat etranje. Non men, non men, non men, non men, èske se beat la? Si se beat la, m panse beat la te la anvan, beat la t ap fè hit pou kont li. Oubyen, si se beat la, on pakèt atis fè mizik sou beat la, yo t ap fè hit tou. So, ann di, ban m eksplike w kijan bagay la ye. Pa gen anyen ki nouvo nan mond sa vrèman. Premye mizik Drake ki fè, ok, premye hit mondyal Drake, se sou Wyclef li pran l. Mizik ki di, eh oh, eh oh, eh oh. Ou konn sou ki mizik li pran l? Yele, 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 kriye, kriye. Sa vle di, pa gen anyen ki nouvo vrèman. Pa gen anyen ki nouvo vrèman. E sesi, beat men l ap, beat, yo di ki beat men l ap fè sa beat m kopye a, se pa yon sampler, se pa beat misye. Se yon sampler l kopye nan yon film. So, ou ka ap tcheke King Von, King Von fè yon mizik sou beat la tou. So, se, yo, Ayisyen renmen kraze Ayisyen parèy yo. M pral di w. Youn nan pi gwo hit Mac di se Cheri Ben, m kwè se Ben. Obsede. Obsede, mizik espanyòl, mizik espanyòl. Obsede, ya. Ebyen se sa m ap di w so, klè menn. Men epi m poko janm, e se di m poko janm pran on mizik, jan yo di m kopye a, e tankou m pran on mizik on moun, o so m kopye pou ap pale de beat, m pa beatmaker menn. Èske w konprann? M pa pran, se pa flow nèg la m pran, se pa, m pral di w ki bò istwa kopye a kòmanse. Ban m alèz avè w. Istwa kopye a kòmanse nan mizik Wendyy Kòman w fè l. M pa t kopye mizik Wendyy Kòman w fè l. Magic Touch te envite mwen menm avèk Wendyy sou yon mizik. Epi, so se te Magic, se te Magic Touch, mwen menm Wendyy ki t ap sou Kòman w fè l. Sa se yon bagay ki te klè. M te gentan gen beat la, refren an. Oke? Epi, ann di yon ti tan aprè, anvan Wendyy sòti l, li di m ke l ap sòti l a Magic Touch, bagay sa yo. So, m te close a Wendyy. N ap sòti a Magic Touch, bagay sa yo. So, li te vle di m ke nou a sòti yon lòt pwojè. Epi m di, kèt, m gentan ekri yon vès anraje, so men sa n ap fè, like, frape, men menm mwen gen beat la, men m p ap use beat la ankò, m ap frape sou yon lòt bagay, misye di pa gen pwoblèm, tann, I mean, tann pa l la sòti, bagay sa. Yon bagay konsa, paske li te di ke, m kwè Magic Touch te di l ap mete l sou albòm li an, pa fè l sou beat la, fè l sou yon lòt bagay. Ou konprann? So se te yon bagay ki te set up. Epi m rele Source Beat, se pral premye bagay ki fè m rankontre a Source Beat. M rele Source, I mean, m pa rele Source Beat, se pandan m ap pase epi m wè yon studio, On lè, pandan m ap tann kamyonèt, swa m al lekòl, on bagay konsa. Epi m, epi, epi m wè on studio. So lè m monte ladan l, on piti on ti linèt ki ta pral sous beat jounen jodi a. Epi m di misye, yo, m gon pwojè la, bagay sa yo, e èske w ka fè beat la? Misye di wi. Li fè beat la, nou fè kòman w fè l, epi li, li te bay premye hit mwen. Epi, so se la premye moun, premye di yo pral di m kopye. So la pa gen kopye ditou. Èske w konprann? Mwen panse kote kopye a plis sòti se nan menm beach. Sa. Bon, talè. Dezyèm bagay ankò, se manda. Non men m pral ba w bagay yo grenn pa grenn. Dezyèm bagay se manda. Manda, ban m di w, mwen menm se yon nèg ki m pa konnen si se pa lefèt ke m pi, m pi, m pi vivan ke tout moun m wè la yo. Mizik Panda, Panda ap fè hit, T-Pen pran beat la li fè yon freestyle, so m pran beat la m fè yon freestyle tou. Se pa, lè yo di kopye a, m pa pran anyen nan flow nèg la pou m met sou pa m nan. M fè flow, m fè tout bagay. Te gen dwa gon nenpòt beatmaker ki ban m nenpòt beat la. Depi l te, depi l te sou menm, menm tempo a. Èske w konprann? So se pa, kopye a se Ok. Twazyèm bagay ki yo pral di m kopye se Fuck Menm Bitch ankò. Fuck Menm Bitch, depi an, e si w al retande l ankò, w ap wè mwen di s on mizik Rick Ross. Al tande l pou wè. Tande tout nèt. W ap, w ap wè m di Rick Ross ladan l. Sa vle di se pa yon bagay m fè pou moun pa konnen. Non men. M fè Fuck Menm Bitch. E s on, s on trip li ye, yo rap gen sa ladan l menm. Non, paske sa, e sa, ou wè tout sa w di yo la, e sa m ta pral rezime nan tout bagay yo pou m di moun. Depi yon moun ap di w ou kopye, ou kopye dis, ou kopye dat, konnen ke se yon moun ki pa konn anyen nan hip hop. Li pa konn anyen nan hip hop, man. Paske mwen ap di moun yo sa ke tou dabò, lè hip hop t ap fèt, nou te gen de bagay anndan hip hop. Youn yo te rele sampling, oubyen an franse yo rele l'échantillonnage, lòt la yo te rele looping. Looping nan se kisa? Sampling nan se lè w pran yon riff oubyen w pran yon snippet anndan yon mizik epi w fè yon lòt avè l. Oubyen looping nan se kisa l te ye? Se ke ou pran fen yon mizik depi l ka ba w 2 bar oubyen l ka ba w 4 bar, ou loop li over and over pou w ka spit sou li. E sa fè ki fè ke gon teori yo rele the remix theory ki se yo ou al gad TEDx sou li, yo di w aktyèlman nan mond lan pa gen anyen ki pa kopye. Pa gen anyen ki pa kopye ditou. E se poutèt sa, e poutèt sa ki fè w wè menm, m kwè se Eklesias ki te di sa, men m yon Eklesias ki di konsa ke il y a rien de nouveau sous le soleil. Menm, ditou. Tout, tout, tout sa ki. Tout sa k ap fèt yo nou refè, nou, yo, yo pede refè, yo fèt, yo refèt, yo refèt. Yo refèt over and over. Se le fè ke w pa tande l. Pa egzanp, m pral ba w mizik ki rele, m kwè pa Candy Shop, m kwè Candy Shop, tout sa yo sampling yo. Pi fò mizik ki gen nan mond lan, se sampling ke yo ye. Pa egzanp, wè mizik ki rele, al gade mizik ki rele, m t ap gade kijan w fè, Tong, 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 tong song. Tong song, misye eksplike w lè l ap fè tong song, se yon mizik moun li pran, li jis chanje akò sou vyolon an, epi li fè menm bagay la. Dayè, kisa ki pral fè misye, kòman misye rele ankò a? Pandan l fè tong song nan, kòman misye rele? Ah. M pa sonje. E tong, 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 tong. Bon, antouka, misye youn nan bagay ki pral, ki pral fè Tong, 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 tong. Wi, m pa sonje. Se pa Cisco, non? Cisco, Cisco, Dragon. Misye te gen yon album ki rele Unleash the Dragon. Lè, lè, ebyen, se, kisa w konnen pral fè misye pèdi pi fò lajan l? Wè pati ki Ricky Martin, Vida Loca. Poutèt sa sèlman, yo, yo, yo sou misye, ki fè misye pèdi pi fò kòb sou mizik la. Ou pa tande m di w ke nan hip hop, yo ba w dwa pou w fè sa yo rele remix, oubyen pou w fè remake anndan li. Epi sa fè w al wè menm anndan dancehall, gon bagay yo rele riddim. Kote yon menm beat plizyè moun chante sou menm beat la. E jan w di an, mizik nèg yo sample ki fè tout sa a, premyèman, S on film li ye, s on film ki la depi 4 an. Moun yo, e mizik la pat menm mache nan band orijinal la. Non. Dezyèmman, patnè ki pral, ki pral kraze mond lan avèk mizik lan, se yon bagay misye t ap just fè, just for fun. E gen yon pakèt lòt nèg ki te monte sou beat la deja. Ki te monte sou beat la deja. King Von monte sou li anvan misye. Yon pakèt atis monte sou li anvan misye. E, e se, e se sa m ap di w, so, yo m pa konnen men, m pa, m just pa, m pa, m pa, M pa care de sa, se sa k fè m pa, ou konprann, sa pa, m pa bon mwen sa pa ban m pwoblèm vrèman. Men se pa le fèt ke moun yo pa konnen, pa, istwa mechanste kopi a, sa pa genyen l ditou, menm anyen, zewo, e pa vre. Pa genyen l, sa pa egziste. M se youn, ok, m se, anpil pwodisè an Ayiti ka di sa. Tout, anpil pwodisè ki travay avè m konnen, m travay, 1, rapid, e m ka bay plizyè bagay alafwa. Ou konprann? So, se pa vre. E m ap tou di moun yo sa, youn nan bagay ki pa t gen nan hip hop kounye a ki kòmanse genyen, se te, se te yo pa t dakò MC ekri pou MC. E se sa ki pa t gen nan rap te gen yon peryòd done, lè n ap pale w nan peryòd 90s, si yon nèg ekri pou ou, yo pa ba w respè. Yo pa ba w respè. But kounye a, avèk le tan, man, moun ekri pou moun, moun fè lòt bagay. So, e ta fè kòmsi lè yon moun di m konsa ke, pa egzanp, men l ap fè 100. E m pral di moun yon bagay, moun k ap di, e k ap di w kopye yo. Mizik ou a rele men l ap fè 100. M ta renmen omwen 50 moun anba live la bay non mizik orijinal la kòman l rele. On fason m di w si w pa t fè men l ap fè 100, yo te gen dwa pa t menm konn si mizik la, yo pa t menm konn si mizik la egziste. Non men m te fè sa pou Penda tou. Yo pa t konn designer Ayiti vrèman. Se pa le fèt ke m te fè manda, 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 tout sa k fache vin ban m manda. So l tèlman ap mache, m kite rès beat bagay sa yo lòt MC ap fè l tou. Epi yo al, yo al, yo kounye a youn ap di lòt o e kopye Mechans-T kopye. Yo pa tande anyen nan sa. So m pa pran anyen nan flow nèg la anyen ditou non menn. Ou konprann m jis pran yon beat epi yo di bon. Ok kite l pase menn. So yo pral di m kopye ankò nou wè w. M pa kopye nou wè w. Oubyen m pa pran nou wè w, m pral eksplike w. Nou wè w se yon pakèt piti ki e nan fen nou wè w la nan mizik pa m nan m di tag. So se yon gwoup ki rele tag ki Pòdepè ki fè nou wè w. Epi men ma nèg yo ta pral fè remix lan. So m di nèg yo anvan m fè remix lan avè yo, ban m fè yon vèsyon pou l kraze peyi a epi kounye a la m panse n ap gen plis vizibilite olye m jis fè yon remix avè nou. So m fè l vrèman epi m fè remix lan a nèg yo. Moun pa konn sa yo menn. Èske w konprann? Ah. Yeah, so, kounye a ann avanse. Ann avanse, ann frape. Men kounye a, e sa mwen mwen santi ou gen, otan ke w se yon moun ki opòtinis, lè m rele opòtinis lan, e ki se pa yon move bagay, paske anpil Ayisyen panse ditou. Opòtinis lan se, e, m kòman m ka di sa? Pwofite o maksimòm. O maksimòm. Pa egzanp, yon gran atakan se yon opòtinis ke li ye. Opòtinis li ye, se pandan ou pèdi boul la, gòl. Li bagay. Paske gen nan Le Roi Scorpion, misye di sa menm, misye di konsa ke la chance sourit toujours aux esprits en éveil. Ki vle di kisa, se pa chans, se paske opòtinite a ou jwenn li e pou sezi l. Egzakteman. Pou sezi l. So, men kounye a la, ou menm, kijan w fè mizik yo? Èske w ap veye sa k ap fèt? Ou di mwens, kòman? Èske. Men non, paske, e, de pèsonaj pa, de pèsonaj pa, de pèsonaj pa yon mizik, kòmsi, like, se tande m te tande yon mizik oubyen m te pran yon beat, pou n di Justesse, mwen menm avèk TND, pou n di BMW, pou n di Ayayay yo, tou lè 3 vèsyon yo, pou n di 3, 3 mizik, 3, I mean 3 vèsyon ke m sòti dènyèman yo, e avèk Fantom, Scandy, Kimberly, Kinefes, Blaze One. Èske w konprann? So, yo, ban m di w yon bagay, men kijan bagay la ye. Mwen, menm yon DJ oubyen yon moun ki konn mizik ap konn sa. Ou wè lè yon mizik ap mache sou yon tempo, si ou use prèske menm tempo a, si mizik sa te fè hit deja, menm akò, DJ ap ka jwe l fasil. So se tou antre nan yon anbyans menn, se pa kopye ditou. Jan w di a se opòtinis. Paske sa estrateji anpil moun jwenn nan hit, yo reyalize ke pifò mizik ki fè hit yo, yo jwe sou menm akò. E sa fè w ap wè gen anpil moun ki enspire de Bob Marley anpil, paske yo reyalize ke gen de se de akò ki fè nanm moun danse. E gen yon lòt bagay pou nou di ki pi senp, jan w sot di talè a, DJ a lè l ap mikse, li bezwen yon bagay ki sou menm BPM, oubyen ki sou menm akò. BPM, ki sou menm akò. Avèk menm BPM. So, apati de la, depi l wè l ka kole tou lè de ansanm. De ansanm, li ap oblije mèt jwe, men. Se sa, men. Klè. Ok, ok. E gen JS ki mande sa fè vwa w chanje. Vwa w pa t konsa vre, non. E m te di sa pou Izolan lè m te piti. So lè m te piti, Izolan te gen yon ti vwa, apre sa, nan kiyès ou ye, ki moun ou ye, ou wè vwa l chanje so. Matirite nan vwa. N ap granmoun nan vwa. Ok, ok. So, e, gen anpil moun ki rete kwè ke youn nan bagay ki bay gwo bout tonton motivasyon, se le fè ke Wendyy tounen an, epi apati de la tout rap kreyòl reveye. Ou di anpil moun, bon, wi e non. Wi, pou tout rap kreyòl, non pa pou mwen, paske depi 2020 mwen ap frape pou kont mwen. So, wi e non alafwa. Wi pou tout rap kreyòl nèt, pou lòt rapè yo, non pa pou mwen. Ou konprann? Men, pandan m ap di w sa, tou, yo, m te tèlman ap tann misye tounen, menn. Paske, ban m di w, ou wè lè w nan yon sal de klas, w ap plede premye sou yon pakèt enbesil. Bon, ann pa di enbesil, pou yo pa mal jije sa m di a. Oubyen ou nan ou yon kote pou kont ou, epi ou pa ka vrèman evalye oubyen konn pwa w pa le fèt ke pa gen lòt moun, èske w konprann? So li vin, so se pou m montre w ke tounen misye a li bon, li bon pou rap kreyòl, li bon, li bon menn. Klè rap kreyòl vin gen plis pwa, toujou. Ok, so ou panse ke So vin gen plis MC, plis atant, plis bagay, wi, klè. Se misye ki fè rap kreyòl vin gen plis pwa oubyen kòman? Paske nan menm peryòd lan, Se pa misye ki fè rap kreyòl vin gen plis pwa. Blaze One sòti albòm, Fantom sòti albòm. Non, ou vle pale de ane pase? Wi. Bon, wi, Blaze One sòti albòm, Fantom sòti albòm. Se si ke youn nan yo de a te gen meyè albòm, paske, èske ou konprann? Sòti albòm. Eben, se sa m di w, se si ke, pa kiyès ki te pran meyè albòm? Bon, m pa konnen. Ou pa sonje. But se si, se si ke youn nan nèg sa yo te pran meyè albòm. So, kounye a nou pa pale de meyè albòm, n ap pale de rapè. Sa vle di, se pa, e jan w sot di l talè a, se, n ap pale de atakan, n ap pale de yon grenn jwè, nou pa pale de tout yon ekip. So n ap pale de yon grenn jwè, nou pa pale de ni gwoup, ni eksetera, ni albòm. So n ap pale de nèg k ap sòti single, k ap sòti mizik ke tout moun ap tann. Ok, ok. Yeah. So, e sa w panse, paske Pastè Brain pwodui anpil tou pou ane a. Pou 2021? Pou 2020, antre nan 2021, misye fè anpil videyo, misye fè avèk, misye frape, misye fè konpa, misye fè tout bagay nèt. So, bon, wi, ou konnen mwen m pa gen menm kè a nèg yo. M sonje yon lè, Master Brain t al nan Junior Rigolo, yo di l, yo Mechanste fò, ou konn, non pa, non, Mechanste fò, wi, m te di, kiyès Mechanste a? Bon, konnen. E but misye, pou m montre ke m pa gen menm kè a nèg yo, misye frape, misye te frape pou 2020 anpil, anpil, e mwen menm m pral di w, m pa konnen, souvan, on moun toujou pè bay on moun, pa egzanp, on longè davans pou l pran l pi devan. Tout lè w wè, tout sa m ap fè yo, m te konnen yo, m te konnen m t ap ba Master Brain moute on mach, on 2 ou 3 mach pou m te moute sou tèt li menm menm. Ou konprann? Donk, gen Ayisyen ki toujou pè fè sa, pou yo fè nèg la kado 2 pou yo pran 10 sou li. So, m ba nèg la 2 epi m pran 10. Ou konprann? Donk, misye te frape, misye te frape. Misye, ti sa m te ba li a, misye te byen pran. Misye te byen sezi opòtinite a. E, menm si m pa pral antre nan lè detay, nou sonje ke 9 me, nan peryòd konfinman an, e Fantom fè yon gwo bout tonton live, epi, bon, dayè m te host live sa a, epi, e nan, apre live sa a, nou gen enpresyon ke tout mizik ayisyèn nan reveye. Ou konprann, lè m di tout mizik ayisyèn nan reveye, tout moun bezwen fè live, tout moun bagay, e n'en déplaise à certains, e se te, se live Fantom nan, ki vin fè tout plim leve sou do tout moun. Sou do tout moun, E jiska jounen jodi an, an tèm de defi ki te gen pou leve, pa gen yon grenn live ki fèt nan ane a ki te gen defi pou misye leve a. Pa egzanp, pa rapò avèk atant ki te genyen, pale klete t ap fèt anvan yo, e konfinman an te anraje, epi misye pral fè l full band, e epi full live tou. Paske gen anpil moun ki fè live, se record y al record, y al reedite, misye full live etc. Full band, so pa gen, epi sa w tande a tout moun vin ap eseye fè menm bagay la. Exactement. Wendyy vini tou, e. Non men Fantom te ret on echantiyon. Fantom te ret, m panse Fantom te hors concours. M pa kwè, e menm si ta gon live ki te gen swa plis moun oubyen pi bèl ke Fantom, li pap janm ka depase l paske se Fantom ki te fè l anvan. So se Fantom ki te ba tout moun tout motivasyon sa. Mwen menm tou, m te fè live a Toby, se Fantom ki te enspire m fè live la. So ou konprann? Donk, wi, Fantom te ret te rete hors concours li menm. Hors concours. Yeah, paske sa ki vin pase, sa moun yo pa konprann. Premyèman, pa di sa se full live, men youn nan chans misye, youn nan bagay misye te genyen, li pami premye moun yo. Ki vle di kisa? Tout erè yo se sou li. Wi, Se sou li yo m konprann sa w di a, sou li yo fèt. Sou li. Pa egzanp, m raple m pandan live Fantom, live Fantom nan ap fèt, gen anpil bagay moun pa konnen. Men pandan live Fantom nan ap fèt, gen de se de kote, lè m ap pale, Fantom di m kontinye pale toujou paske l bouke l poko ka tounen. Kounye a la, imajine w Fò m jwenn bagay pou m ap di. Sa k pi di, se ke Fantom fè l live, sa vle di live live, gon pakèt moun, men menm tou m pa ka ba w manti. So se, on pakèt moun te fè pre-anrejistreman, so Fantom te fè l live, sa vle di, yow, se te yon gwo, mwen menm aprè m t ap poze tèt mwen kesyon, èske Fantom fè l live vrèman? Gon moun ki di ke kreyòl la te fè l avan. Se pa kreyòl la an swa non, paske youn nan bagay moun yo gen, yo gen sa yo rele bias retro, m pa konnen kòman di l an fransè. E kisa l ye, se ke moun yo gen yon tandans a jije pase avèk rega prezan. Fò ta mete l nan kontèks lan, nan kontèks lan kisa l te ye, Konfinman an te anraje. Dezyèmman, gen presyon ki sòti lè Carel fin di èske èske rap pap fè yon live li menm bagay konsa. So kounya la, se tout yon atant. Si Fantom rate live m ye, kòmsi tout rap kreyòl ki t ap pran kalòt la. Ou konprann? Paske tout rap kreyòl ki t ap pran kalòt la. Sa vle di ke w ap viv a presyon sa. Paske lè nou rive, lè m antre, m vin nan studio a bagay sa, paske jeneralman, m gen bagay mwen fè anvan m monte stage. Epi m rete nan ti kwen pa m, m ap regle biznis mwen, Fantom nan kwen pa m, sa, misye di m yo piti, di nou gen tout on rap kreyòl sou do nou la. Donk, kòmsi se te goumen, nou ta pral goumen, nou bay lanmen felisitasyon, epi nou monte. So, lè w anndan, jan m di w lan menm, e nou n ap ranje, n ap, yo ap kowòdone, youn ap kenbe pou lòt, nou Fantom ap di m yo piti kontinye pale. Kòmsi nou gen dwa ap gade youn lòt, li fè yon jan paske l bouke. E sa fè w wè misye te kriye nan fen an. Ou konprann? So, se yon fason pou m di w sa. Men kounye an, e Wendyy tounen, boom. Pandan Wendyy tounen, e nou ka di tou, rap kreyòl reveye. Like, pil, pil koup, e, oh, Chichi got this, thank you ma chérie. Pil moun ap fè mizik, e tout moun ap sesi, tout moun ap se lòt bò, kòmsi e entènèt la ap pale, bon gen moun ki di se kanaval misye te, e kanaval misye sòti, e paske misye pa t konnen egzakteman e kisa ki t ap fèt lan, bagay konsa. Anfèt, yon fason m di w ke misye vini l met dife nan rap la. E jis jounen jodi a, on mwa aprè, se vre kòmsi mizik lan pa vrèman ap mache e sou radyo a pwoprman pale, bagay konsa, men jiska mentnan y ap pale de li. So, pa rapò avèk 2 moun sa yo, kiyès ou panse ki ta sipoze papa? Paske Wendyy mande, e fò yo t al fè DNA rap la, paske So, ou vle pale de Wendyy avèk Fantom? Fantom, paske misye di konsa ke pifò nèg ki parèt yo, yo plis sanble avè l, e se yon reyalite, pifò moun k ap rap kounye a yo, yo plis sanble Wendyy ke yo sanble Fantom. So, èske ou panse yo ta bezwen fè DNA rap la vre? Oh, m pa t janm konprann baz sa non. Ou pa t konprann yon punchline? Ou pa t konprann punchline nan? Non. Crazy meta. Crazy. So, crazy. Move. Ou pa t konprann? Oh, Yeah. ok. Fò al fè DNA, fò yo ta al fè DNA paske. Oh, se paske Yo, lè m tande bagay sa, m di yo piti a anraje. Piti a anraje. Wi, men, ban m di w yon bagay. E, kèt, misye gen rezon, wi. So, nan ki sans Wendyy gen rezon? Se paske, ou pa ka, yo, ou pa ka kont sa, misye pa nan stil rap k ap fèt kounye a, e misye k parèt anvan. Menm lè se pa li k t ap fè l, e pa li k fè l anvan. M pa bon, bro, ban m di w. Bon Flow t ap fè l, Ouragan t ap fè l. Talè, yo jwenn a misye. Ok, ban m di w. E, non men Bon Flow, bon, stil rap k ap fèt kounye a, Bon Flow, m gen lenpresyon si Bon Flow te la kounye a, l t ap ka fè l byen. But, lè w ap tande Bon Flow, ou wè Bon Flow te plis, te yon ti kras ansyen ke nouvo, ke sonnen nouvo, jan Wendyy ap sonnen an, jan Baky, Toby, menm, etc. Ban m di w, ban m di w ki ban m ba Wendyy rezon. Se pa le fèt ke, e, misye, Jiska kounya, se kòmsi se misye ki plante rap k ap fèt kounya. Ok, ok, se kòmsi se misye ki separe ansyèn jenerasyon avèk nouvo a. Sa vle di misye parèt, tout moun, tout moun ou konnen, tout moun ou vin konnen aprè Wendyy, yo, nou rap prèske menm jan. Menm lè se pa kopye Wendyy vrèman, ban m di w, lè m premye tande Wendyy m nan filo, Lè m premye tande Wendyy, m di tèt, ou konn sa m di tèt mwen? Paske m te, m di tèt mwen, oh, e pa, e se pa, se menm jan ou konn jwe foutbòl epi ou al, ou ale nan lòt zòn, ou wè yon piti konn jwe, ou di, oh, piti sa konn jwe tou wi. Se sa m te premye di, m di, oh, misye konn rap tou wi menn. Misye potko fè hit vrèman. Se premye mizik ki te di, e bagay stereo, tèl bagay stereo. So se te Brigadier JP ki fè m tande l, se kò, m gen lenpresyon mizik la potko menm gen 2 jou sòti. Se voye yo voye l pou Brigadier JP, yo di, e gad jan piti ap rap. So lè m ap tande m di gyèt! Yo, misye rap prèske menm jan avè m menn. So m te di tèt mwen sa. E si w ap tande mizik mwen alepòk tou, w ap wè se prèske menm bagay la nan gwo lo menn. Nan gwo lo, e men konsa m te konn rap tou. Èske w konprann? So chans misye vin genyen se pa le fèt ke misye fè hit anvan. Ke ou pa ka kont sa. So si nèg la di w e li menm ki papa nouvèl jenerasyon, ou fache ou pa sa e nan dèyè w, bay ma nègre. Èske w konprann? Se menm jan tou, si e mwen ki fè hit anvan Wendyy, tout rès ki vin aprè m yo e mwen yo ye. Ou konprann? Donk se chans sa misye genyen. E Ayisyen renmen sa ki, Ayisyen renmen anbrase pi vit sa ki sot lwen. M te la chak jou. Ah, sa vle di m la, m pase, m la, e la m fèt, e la m leve, Ayiti m leve. So Wendyy pa t ap viv Ayiti, e misye konn, misye te gen estrateji entènèt. Menm lè li potko an vòg, misye konn tout jan pou l te upload mizik li sou YouTube, misye te prèt a tout video maker l, w ap gade pou wè ti kamera e CJ alepòk nan linèt Wendyy. Sa vle di, nèg yo t ap met may, so w pa ka kont sa, misye travay pou sa menn. Se sa k fè m di. Gon bagay moun yo renmen di, Wè son ki premye nèg ki konprann efò entènèt, efò entènèt baz. Misye rele Dog G. Wi, wi, wi. Dog G se youn nan nèg ki te gentan ap jere koze entènèt, mizik, ap mete mizik magazin, ap mete mizik sou, ap mete mizik li sou, paske te gen yon peryòd done, pi fò nèg nan rap kreyòl la pou met mizik ou sou iTunes, se kay Dog G pou vini pou Dog G fè l pou ou. E se anpil nèg pa janm gen dwa pa janm ba misye kredi pou sa, men se youn nan premye nèg ki te konn fè sa, tankou mete mizik pou nèg, e fè mizik nèg al prente lòt bò. Se misye se youn nan nèg ki te premye Dog G, e se youn nan premye, tout depi nan peryòd Rockfam avèk DHAC, se Dog G te gentan ap fè bagay sa yo, kòmsi. Wi, se vre, se vre. Ou konprann? So, men, e kounye an, Jodi an, ou vin dakò ke Fantom li menm se papa rap kreyòl, misye se papa nouvèl jenerasyon an, ou di mwens? Monchè, monchè, ban eksplike w, ban eksplike w. Se menm jan avèk, m pa konn si w gad foutbòl byen, m pa vrèman byen enbi de foutbòl, but m renmen Brezil. So te gen m kwè Robinho avèk Serginho ki parèt. So, tou lè 2 nèg yo jwe menm jan, men yo, yo, a yon sèten tan, Robinho te vin pran le dessus paske m pa konnen, petèt mwen, m pa konnen ki estrateji, but Robinho te vin nan Real Madrid, so yo te vin bliye Serginho yon ti kras. So se pou m montre w, se pa petèt pi fò oubyen pi bagay, nèg la parèt anvan, that's it. Se pa aksepte ou pa non, nèg la fò, 1. Dezyèmman, li fè hit anvan tout nèg ou wè k vin aprè w. Ke se swa Baky, Toby, Wendy, I mean, mwen menm, yon pakèt lòt. So, respè sa misye genyen l menm. Ou konprann? So, ou panse, ou panse, Yeah, misye fò. Ou panse, nan ki, nan lè Crank Dat Moto te sòti, Wendy te gentan sòti? Wi. Lavi a tankou moto. Moto ou pase pi, wi. Epi, m panse sa. Epi, ou konn sa k ranje? Se ke mizik sa, se yon mizik Soulja Boy. Mizik sa son mizik Soulja Boy, ou konprann? Men se pa stil rap. Trouble Boy fè, Trouble Boy, stil rap Trouble Boy sèl li k ka fè l. Ou konprann? So se pa menm stil rap. Se pa menm stil rap. Non, yon fason pou di ke misye, e paske w di Wendyy fè hit anvan tout nèg sa yo. Paske mwen menm mwen santi Wendyy se tankou se yon nèg k ap sot dèyè epi k ap double moun. Se konsa m wè l. M pa t wè l te fè hit anvan. Ou wè tankou se yon kous, epi gen anpil nèg ki pran devan, e misye ap kouri sot dèyè epi l ap mache. Non, non, m pa vle ou konpare oubyen ou konfonn yon atakan avèk yon defansè. Stil rap m ap pale w la, se stil rap ni mwen, ni Toby, ni Baky, ni Wendyy ap fè a. Trouble se sa m di w, Trouble pa fè menm stil rap avè nou. Èske w konprann? Trouble pa fè menm stil rap avè nou menn. Trouble nan mond pa l pou kont li. So. Yeah, misye te konn di sa, e lè w di Trouble, misye di mwen menm, je fais du Yeah, misye nan, yo, misye, yeah, misye nan mond pa l pou kont li. Ou konprann? E a chak fwa Wendyy parèt, li bay, li, chak fwa misye parèt, li fè anpil pale. Men dènye, m pral di w, m pral di w, petèt anpil moun gen dwa pa dakò a sa m pral di a. Ayisyen se yon pèp ki sansib a mò. M pral ba w yon pakèt egzanp. Lè yo pou fè bri kou wi wout bou. Chòbòl di, chòbòl boy di w li la. Chòbòl boy la, my nigga, my nigga, pri, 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 he. Ok, so lè, lè, when, lè, lè yo fè bri kouri Roody bat Rutshelle, bon, sorry si m antre bouch mwen nan koze sa. So kounye an, tout moun, tout moun vin gen kè sansib pou Rutshelle, par le fait que se li k viktim. Sou tout entènèt, y ap joure Roody. Lè kounye a, yo di ke yo pral arete Roody, Ministè fanm pral arete Roody, tout moun vin pou Roody. Y ap joure ministè fanm. So, pèp ayisyen sansib. Lè, lè, e, lè, lè, ok, lè bagay mikwo a. Tout moun t ap joure m menn. 2, 3 jou aprè, tout moun ap joure m. Aprè lè Zokiki foure bouch nan bagay li di yo arete m, tout moun ap joure Zokiki, yo vin pran pou mwen. Paske pèp ayisyen sansib. Lè Roody tou parèt viktim kanaval lè yo pa t ba l cha. Ou pa wè kijan yo te avè l? Lè Kenny vin parèt viktim ou di Roodboy nan GBM, ou pa wè jan yo a Kenny? So, se serye, pèp ayisyen sansib. So, lè kounye a Wendy parèt viktim Chichi, sorry si m foure bouch nan koze a. Yo! Tout moun, se, se, èske w konprann? Bro, bro, ke ou vle l ou pa, si bagay Chichi a pa t rive, Wendy te poze pou yon koz ke pèsonn pa t konnen, li pa t ap gen tout atant sa. Kwè m. W ap byen pale. Ou èske w konprann? Kwè m, li pa t ap gen tout atant sa. Paske si n ap gade, ou sonje lè albòm Majeste a sòti, nan premye, premye, premye vant sinyati yo pa t vrèman fè moun. Ou konprann? Dayè, dayè, youn nan lè Marly Edouard pral ofri misye pou l travay avè l, se paske e Vantinyati a pa t fè moun. E se vantinyati sa yo ki vin fè ke, ki pral vin deklannche son pil bagay ki vin gen jounen jodi a. Sa ke m p ap antre ladan yo, ou konprann? Ou konprann? So. Yeah, talè, talè, Joe di bagay. M pa gentan li non, sa, sa, Non, li di konsa ke, li di, yeah, paske misye di ou te ka defann li. Misye di, but fò di, premye moun ou di bro, Jero, sèl ou ki ka defann mwen se ou, m pa konn sa li di. Bon, Trouble, wi. Ou konprann? Aha, wi. Paske sa k pase, se ke, lè m pale a Trouble, li di m ni ou menm, E nou te konn, nou te konn istwa, kòmsi nou anpil nèg konn vrè vèsyon, anpil vrè vèsyon ki gen, epi nou jis, nou jis pa di anyen. Paske gen yon seri de bagay ki pase. Ou vle pale de vèsyon bagay Rutshelle bagay sa yo? Ou konprann? So, m pa konnen si nou vle pale de bagay sa, paske m pa, m pa vle, m pa vle, m pa vle, e. M son moun ki konsa depi lontan, non, se pa konnen ou pa nonmen, men, ah, Yeah, m so, te gon epòk vrèman, m te dekonekte avèk Trouble, se te pratikman pou sa, paske l te petèt konnen m te, yo, ah, petèt se pa vre menn, m pa ret sou sa men se pa vre. Se pa vre. Non, paske te, pa t gon set-up ki te fèt, pa t gon set-up ki te fèt, e nan studio, nan Musca. Wè, wè, mwen k ap di sa, ou gentan konn set-up la. Non, non menn, non menn, non, non. Ou te nan set-up la, monchè, pa fè sa. Non, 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 bro, non, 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 ditou. Ou konn sa ki anraje, se ke m ap eseye pwoteje e Roody e Trouble. Èske ou konprann? M ap eseye pwoteje tou lè 2 nèg yo, men non menn, pa t gen sa ditou, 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 non menn. Ou te nan set-up la. Paske ou te konn tout bagay, ou te konn tout bagay. Bro, bro, kwè fò, m pa t konn anyen ditou. Ditou. Ou pa wè men Trouble di w, aha, men verite a. Bon, men se konsa Trouble di. Li di men verite a. Non, Lè sa a, se moun ki nan set-up la. Ou vle pale de sa? Si w vle, wi, men pale de sa, paske set-up la, se te ou menm ki te ladan l, se te Aspen Man ki te nan set-up la, e bon, ou pa vini. Ah, non, non, se pa, ok, bay siko, bay siko, bay siko. Ban m di w tout sa m konnen. O final, m vin konnen ke m pa t konn anyen. Ban m di w tout ti sa m konnen. M konnen pandan m nan, pandan mwen nan, Pandan mwen nan studio Miska, Roody pran telefòn, Roody pran telefòn, li retire, li retire kòd sou li, m pa konnen. Epi, li, m pa konnen sa l al tonbe. Sa vle di, m pa vrèman vle pale twòp paske m pa konn anyen. Se ap, èske w konnen se aprè nèt, aprè plizyè ane m vin konnen ke se telefòn Trouble, se, sa vle di m pa konnen vrèman, seryezman wi menn. Non, ditou. Se pa sa l te ye, pa fè sa, pa fè sa. Ok, di m. Nou envite.